e soti m ta pral soti la, nou prale byen rapid. Pale m de ou menm, kiyès ou ye? Ou tande l la wi freo, se menaj sa w la. Ok, jan m tande l la, m tande l. Ou wè ou menm, fwa sa m pap nan tenten non. Si w wè e tenten w vin regle baz. Antouka m ale, kite m. E talè, gon bagay m bliye mande w wi. Jan w rele? Jan w rele frè? Bishop. Bishop. Sa w fè m la? Sa m fè w bebe? Pa devan yon gang ou mennen m la? Li pa gang vre bebe. Se dwòl li dwòl. Konsa moun konn dwòl? Li pa dwòl. Pa touche l. Li jwe tout fòm yo. Mande fanm nan prèv, di l konsa pou l tire tèt li pou ou. Si w renmen m vre cheri, yon grenn bagay w ap mande m fè. Èske w prè pou pwouve m ke w renmen m? Kisa l ye? Èske w prè pou touye tèt ou pou mwen? Oh, kòman w fè sa mande m vre? Wè, pou m wè si w renmen m. Wi, m ap fè l. Ou prè pou fè l? CO? CO? Shit man! Bishop! Mackensia mouri? Wi, Mackensia. Oh. Kòman m tiye l la? Sa cheri, mache lontan wi. Ah babe, ou prèske rive, sa w vin la? Oh! Bishop! Se menm motherfucker sa ki koz kouzin ou an mouri an wi menn. Ou konn poukisa m rele w la? Non, m pa konn non. Ou konn misye? Ah wi, mwen konn se Bishop. Ok. Yeah, Bishop. Oh, ou konn non. Oh, e li ki gwo kriminèl sa? Yeah, e misye ki koz sè m nan mouri. Ou pral jwe wòl ou renmen misye. Ou pral pa. Ou serye? Wi, wi. Paske fò m vanje pou sè m nan.